Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M salye nou, m salye tout ansyen abòne m yo e m salye tout nouvo abòne m yo. E ou menm k ap swiv mwen, kisa w ap tann pou abòne? Pa bliye, pataje link lan bay fanmi w, zanmi w, paske pral gen anpil resèt pou moun ki fè enfeksyon, pou moun ki gen cheve yo k ap kase, pou moun ki gen zong yo tou ki mou k ap kase. M ap mande nou, abòne avèk chanèl Felina Henry a, nou pap regrèt, paske pral gen anpil bagay, pral gen resèt pou moun ki fè enfeksyon vajinal e moun tou ki gen tansyon, sik, e m ap envite nou vin swiv mwen sou Felina Officiel, nou pap regrèt, paske m ap vin avèk pwogram sa pou nou lòt semèn. Se pou sa m vin anonse nou, envite lòt moun vin swiv mwen tou, pou yo kapab jwenn tretman pa yo a, pou cheve, pou zong, e pou enfeksyon vajinal. Mwen te deja bay yon dòz pou enfeksyon e rete plizyè lòt dòz ankò. Avèk plant natirèl, n ap jwenn anpil dòz pou nou fè pou enfeksyon. Ou menm ki pa gen andirans, jèn gason ki pa ka satisfè mennaj ou, kisa w ap tann? W ap jwenn pa w la tou. Envite zanmi w, envite fanmi w, vin swiv mwen, ou p ap regrèt. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab jwenn tout videyo ke m kapab lage yo. Avèk sa, nou p ap regrèt e n ap kontan swiv mwen paske n ap jwenn solisyon avèk pwoblèm maladi nou an, enfeksyon, mank dandirans, n ap jwenn pou nou tout. Se te zanmi pa nou an, Felina Officiel. Bye bye, tchao, m renmen nou anpil. Mwah!